Konpayi Meta ap fèmen Metavers li yo. Pwojè pou retire lajan nan moun ki sòt. Li fin fè tan li. Nan ane 2012, Mark Zuckerberg deside toudenkou ke moun yo pare pou mete yon aparèy lou sou tèt yo. E pou plonje nan vityalite pou lontan. Ki sanble ak yon konstriksyon timoun bon mach. Mark Zuckerberg te konvenk envestisè yo ke anpil itilizatè pral viv ak travay nan mond vityèl li yo. Chèf yon gwo konpayi te di ke sa se yon nouvo etap prensipal nan devlopman entènèt la. Pou pwouve serye nan entansyon li yo, li chanje non Facebook, ki renome sou tout planèt la, nan mo ki itilize anpil Meta. Etonne ke lidèchip yon gwo konpayi, kote moun ki trè entelijan ak eksperyans ta dwe chita, te dakò ak yon estrateji konsa. Malgre ke yo te fè anpil tantativ pou kreye espas vityèl pandan anpil ane. E chak fwa san siksè. Konpayi san efè. Ryen pa mache pou konpayi Google. Tout pwojè ki anpil pou kreye mond 3D inivèsèl yo te echwe. Karantin pandan pandemi a pa te de menm. Moun yo fè tout sa yo kapab pou yo pa vle transfere lavi yo ak travay yo nan espas vityèl pou pè. Avantaj entènèt la se ke distans yo disparèt. Twa dimansyon meta-inivè yo sèlman anpeche transmisyon enfòmasyon. Li sòt pou antre nan yon sèn twa dimansyon pou kominikasyon ekri. Videyo konvèsasyon ak yon avatar twa dimansyon. Tèt, idyotism. Se poutèt sa, tout tantativ pou kreye yon meta-inivè te san siksè. Kòmanse yon pwojè konsa te san sans. Li pral fini ak yon echèk. Poukisa konsèy administrasyon konpayi Facebook la te dakò ak yon planche ki deja konnen ap fini nan echèk? Paske yo te gen yon inovasyon, yon chodyè sou tèt. Chodyè pou pot sou tèt, pèsonn pa janm vann sa pou moun ki pa gen bon sans. Mark Zuckerberg se yon vrè jeni. Pwofi finansye gwo konpayi yo depann pa de sa yo reyèlman fè. E depi sa yo ap atire nouvo kredi ak emèt aksyon. Pou atire atansyon, ou dwe eksite piblik la ak nouvèl enteresan. Kòm yon rezo sosyal, Facebook depi lontan te rive nan limit li. Tout sa ki ka imajine, yo imajine li e yo reyalize li. Facebook tounen yon monstre ki ralanti, ke yo pa ka amelyore. Te gen yon seri eskandal ki te gen rapò ak sansi, bloke ak divilgasyon enfòmasyon pèsonèl itilizatè yo. Natirèlman, Facebook pa ka cool, li twò gwo. Men, yo dwe atire envestisè yo ak bèl nouvèl. Pa gen pwoblèm, sa ka pase ak nouvo direksyon yo apre sa. Zuckerberg ap panse sou yon pwojè gwo. Li di li pral fè yon revolisyon reyèl sou entènèt la. Li enteresan, gen san pou envesti depi nan kòmansman nan. Pa sèlman Facebook, men lòt konpayi yo tou fè anpil lajan vann vityalite. Sou kri ki di ke moun yo pral deplase nan mond vityèl, yo te vann vid la a moun ki san konprann pou gwo pri. N ap viv ak travay la, pot yon bokit lou sou tèt. Jounalis yo te amize piblik la ak diskisyon, epi yo te pouse moun ki pa gen bon sans yo pou yo envesti lajan. Vrè objektif meta-inivè Zuckerberg la se atire envestisè yo ak fè limanite plezi. Epi tout bagay reyalize, misyon an reyalize avèk siksè. Ou ka fèmen, pwojè a fini travay li. Demen, yo pral jwenn yon nouvo fason pou vann moun ki san konprann vid la. Nan zafè sa, yo se espesyalis.